kanpe ansanm avèk moun nan. M pa bezwen di w pou yon moun ki anplwaye. Sa se mwen menm Lune Joseph kòm direktris jeneral ki ajoute l de pa konsta ke mwen fè, de pa jan m wè Rony Colin viv ansanm avèk moun. Enfòmasyon an se kisa? Mwen pale oubyen administrasyon jeneral radyo a, gen CG a ki t ap fè kowòdinasyon tou, bò kote pa m, bò kote DI, ebyen nou pale ansanm avèk fanmi Carl Dieudonné, ban m di plis, nou pale avèk frè Carl Dieudonné. Toudabò gen CG a ki te eseye pale avèk yon frè li, ki te ba nou yon ti tan pou yo kapab reponn nou. Mwen menm, mwen te tou fè kontak avèk madanm Carl Dieudonné ki te ban m yon repons tou. E repons ke l te ban m nan se de moun ki te la ki t ap fè swivi pou Carl Dieudonné, ke m gade m pou m pa devwale sa ke l te di a. Men nou pale ansanm avèk yon frè Carl Dieudonné ki li menm dakò pou n di sa ke n pral di a la, ebyen administrasyon Radyo Zenith lan. E pou moun ki ap mande ki swivi ki fèt, kisa Radyo Zenith fèt, pou moun ki ap eseye rele Rony Colin tou kòm prezidan direktè jeneral radyo a, ebyen nou an kontak avèk fanmi Carl Dieudonné pou nenpòt swivi ki ap fèt. Nou menm Radyo Zenith, nou ap kanpe avèk Carl Dieudonné paske nou te di l, Rony Colin te di l, asistans medikal la, asistans lan, y ap toujou kontinye bay Carl Dieudonné. Donk, nou an kontak avèk fanmi an, nenpòt sa ki genyen, se pa yon bagay ki pral sou rezo sosyo yo, se pa yon bagay ki pral sou rezo sosyo yo, ni pa tweet, ni pa yon lèt bò kote radyo a, nou pwomèt fanmi an sa, men nou an kontak avèk yo pou swivi nesesè, donk pa gen anyen, e bon, se pa yon dosye nou kapab di, nou kapab bay ti enfòmasyon si gen amelyorasyon bò kote eta sante Carl Dieudonné, men di men kisa nou fè, mete sa nou fè a sou rezo sosyo oubyen mete nòt, mete tweet deyò, oditwa Zenith lan, moun ki ap swiv nou an Ayiti, moun ki ap swiv nou aletranje, yo p ap jwenn sa bò kote Radyo Zenith FM, men nou an kontak avèk fanmi Carl Dieudonné, ou di mwens avèk 2 frè li, nou ap rete, administrasyon radyo ap rete an kontak ansanm avèk li pou n kapab fè tout swivi ke sa merite pou kapab pèmèt Carl Dieudonné li menm, li kapab, pou n kapab pèmèt eta sante Carl Dieudonné li amelyore, ou di mwens pou kapab pèmèt Carl Dieudonné li menm li geri. Donk, enfòmasyon an, Fedlin Cliff, se ke administrasyon Radyo Zenith la an kontak avèk frè Carl Dieudonné pou n kapab fè swivi nesesè nan ka kolaboratè nou an nou konnen ki malad la. E m ap raple l, pou moun ki ap tann yon nòt bò kote Radyo Zenith, pou moun ki ap tann yon tweet bò kote Radyo Zenith, p ap gen sa. Mwen menm kòm direktris jeneral, mwen bay mo m a frè Carl Dieudonné a, p ap gen sa bò kote pa nou. Tout bagay yo nèt ap rete alentèn. Tout bagay yo ap rete alentèn e n ap kontinye kolabore avèk fanmi Carl Dieudonné pou n kapab pèmèt li gen lavi. Fedlin Cliff. Mèsi anpil, direktris jeneral radyo a, Lunie Joseph, li plase mo pa li pa rapò avèk sitiyasyon ke nou tout konnen, m sot di l, nou wè imaj, nou wè videyo, anpil moun pran plezi, e anpil moun pran plezi pataje videyo, mete videyo sou rezo sosyo de sitiyasyon Carl Dieudonné ap konnen, e direktris jeneral radyo a sot di l, e yo an kontak avèk fanmi an, tout swivi kòmanse fèt. E tout aranjman nan pi vit pral fèt la, e mwen sur ke tout aranjman pral fèt Cliff, Gladstone Dumercin e Carl Dieudonné ap reprann li rapid. M te fè li, mwen menm avèk ou te fè li depi semèn ki sot pase yo, paske malèz la nou pat konnen si li te rive jiske la. Nou te toujou ap swete li bon retablisman chak jou nan emisyon yo, men la, rive nan nivo sa, nou konprann se grav. Men tout moun ki konn priye, m panse y ap priye pou Carl. E tout moun ki kapab, kòm m ta ka di sa. E.